Kèk ane anvan sa, anpil moun te pè frekante zòn sa a, paske yo te di se te yon zòn de non-dwa. Men avèk inisyativ anpil jèn nan Site Solèy ap pran, genyen imaj zòn sa a ki kòmanse chanje. Youn nan inisyativ yo, se yon bibliyotèk jèn yo vle mete kanpe. Se bibliyotèk santral la. E nou pral gen yon oditoryòm ki pral la, yon oditoryòm ki ka emèje anviwon 150 moun. E isit la nou pral gen yon laboratwa enfòmatik, paske de no jou pa ka pale de bibliyotèk pou pa gen pati ki elektwonik lan ladan li. E se yon gwo pwojè, se yon pwojè ki ap koute anpil anpil lajan, men nou konte sou sa nou genyen an. Paske nan konbit, se konn ki kote w sòti, ou konn ki kote w ye, men kote w prale a li pa fòseman enterese w, se volonte moun yo ki enterese. Ki kote inisyativ bibliyotèk nan Site Solèy la soti? Konbit Bibliyotèk Site Solèy se yon inisyativ ki pran pa de jèn nan Site Solèy. Se yon asosyasyon sosyokiltirèl ki rele FACAYT ki te gen ide a e yo vin jwenn nou pou nou kapab travay sou ide a. Men poukisa ide sa li enpòtan pou nou? Se paske nou konnen istwa Site Solèy, naratif de Site Solèy, sitou nan 15 dènye ane yo, e tout moun gen sitou yon move imaj de Site Solèy. Men nou menm antanke jèn Site Solèy ki konnen gen anpil kapasite nan Site Solèy, nou di fòk nou moutre bon imaj yo. Kiltirèlman, vin gen yon mefyans ki ap devlope nan mitan popilasyon ayisyèn nan. E sa fè nou menm kòm inisyatè, nou te oblije travay trè di pou nou te kapab jwenn yon fòmil ki pou fè moun yo enspire konfyans nan nou. E sa nou te di, bon, byenke se pa yon pwojè ke nou pral ekri pou nou bay avèk okenn bayè de fon ou ankò Leta ayisyen, nou te di se popilasyon an, e pou sansibilize moun yo, fòk kreye yon mwayen pou moun yo gen konfyans nan sa w ap fè. E premye bagay nou te fè, nou te chita antre nou, nou te di konsa, n ap kreye yon paj Facebook. Kòman n ap ka itilize social media, e Facebook trè popilè an Ayiti, pou nou kapab fè moun yo konekte ak sa n ap fè, pou yo gen egzakteman menm enfòmasyon avèk nou menm e tout moun kapab gen menm enfòmasyon. Chak moun ki bay yon donasyon, kèlkeswa yon goud oubyen yon liv, kèlkeswa 1000 goud oubyen yon liv oubyen 10 liv, fò moun nan fè yon foto avèk li epi pou nou pibliye li. Alò se konsa moun yo kòmanse enspire konfyans nan pwojè a. E sa vrèman li pran tout Site Solèy, e lè moun nan kapab konnen, ok, entèl jis Petyonvil li voye 10 liv, li konnen, moun nan konnen Jeremi voye 50 goud, li konnen, li wè moun nan, e pou nou menm sa se yon nouvote ki te gen e tout moun mete konfyans yo nan pwojè a. Ann ale! Nou te pran endepandans nou se nan fè konbit. Enben se si nou di, enben n ap kontinye fè konbit jan ke nou toujou ap di l, nou ta renmen chanjman Ayiti li kòmanse nan Site Solèy. Sa fè gwoup jèn sa yo tanke de kapasite ke yo genyen, yo kwè nan fè konbit. Alò mete tèt yo ansanm pou ide a kapab nouri lòt ide ki pral bay devlopman Ayiti. Ou pa ka fè devlopman san w pa baze sou edikasyon. Konbit Bibliyotèk mete inisyativ sa sou pye, se pou sansibilize jèn yo e pou yo fè lekti, jan nou te konnen lontan chan sa te an vòg, kounye a timoun yo pa li, yo pa fè lekti ankò. E Konbit Bibliyotèk gen yon emisyon ke li lanse ki se Konesans ak liv. Se pou nou sansibilize jèn yo e konnen kòman pou yo fè lekti, kòman pou yo li e kisa y ap jwenn nan liv yo. Bon, leson an se ke si Site Solèy jounen jodi a ke moun toujou gen movè pèspeksyon de li, ka pran yon tèl inisyativ, kote yo gentan mobilize otan de donatè ke yo jwenn deja, e y ap konstwi pwòp bibliyotèk pa yo avèk lajan yo, avèk lajan moun ki kwè nan Site Solèy, nou kwè se yon modèl pou tout rès peyi a. E nou envite tout rès komin nan peyi a pran menm inisyativ sa, pou yo, pa sèlman bibliyotèk, nenpòt ki pwoblèm ke yo kapab genyen, e pou yo konnen vrèman fòs yo se nan solidarite li ye, se nan konbit li ye. E si nou fè konbit vrèman nou kapab sove Ayiti, n ap di yo ann kontinye fè konbit.